Bon, imaj sa yo n ap gade la, nou sou wout Fleranso a. Wout Fleranso a se wout ki relye Pivè jiskaske w rive dèyè Pikan, ou rive nan ri Anou Jèn. Se ri sa ki mennen kote pawas Notre Dame du Perpétuel Secours la ye. E gen yon ti lapli ki sot tonbe nan vil la tou piti, men nou imajine lapli sa li tonbe anpil nan zòn Kabo Gwayavye, sa vin pèmèt dlo desann. Nou konnen gen ti rivyè, ti rivyè ki pase nan zòn sa a. Vi ke ti rivyè a, pa t gen leta ki te pran responsabilite l, sa vin fè moun yo te konstwi nenpòt ki kote. Moun yo te konstwi nenpòt ki kote, sa vin fè ti rivyè a pa gen pasaj ankò. Dlo a desann, li anvayi, donk, pou le moman, sa n ap wè sou katye Fleranso a la, n ka imajine li pi rèd, li pi rèd lavil la, donk Senmak inonde. Senmak inonde, nou kapab di Senmak inonde paske sa n ap wè nan Fleranso la, se posib. Se posib pou ka li, se posib li kapab pli difisil nan rès vil la, n ka di zòn avni Mon Repa, Pòtay Monwi. Nou k ap gade avèk ki vitès dlo ap desann kounye a. Gen moun k ap eseye, gen de sitwayen nan katye a k ap eseye bay kout men, k ap fè sa yo kapab pou wè èske yo kapab ede dlo a jwenn pasaj. E sa n ap gade la, malerezman, nou pa gen ekipman pou nou ta kapab rantre kò n nan dlo a pou n kapab ban n plis imaj, men nou k ap gade sa k ap pase yo. Nou k ap gade, nou k ap wè, e ou k ap gen enpresyon se nan yon rivyè ou ye la. Dlo a tèlman fò, ou k ap gen enpresyon nan yon rivyè li ye, li pran lari a. Sa n ap gade la, se pa yon rivyè li ye, men se wout la menm, wout Fleranso a ki tounen yon veritab rivyè, ki vin tounen pwòp pasaj dlo a. Pa bliye jodi a nou 21 out, 21 out 2018, sa fè lontan, sa fè lontan vil Senmak, sa fè lontan vil Senmak pa konnen moman difisil konsa. Vil Senmak sa fè lontan l pa konnen moman difisil konsa. E nou k ap gade sitiyasyon an, li vrèman konplike. E sa se egzakteman kote dlo a sòti nan riyèl pou rantre nan Kristal Otèl. Riyèl pou rantre nan Kristal Otèl la, se la e sa tounen wout dlo a. Riyèl pou sòti, pou rantre dirèkteman nan Kristal Otèl, e dlo anvayi. Gen mesye barbershop yo la ki pran dlo. E gen konstriksyon sa ki anfas nou ki pran anpil dlo. Donk se yon sitiyasyon ki vrèman konplike jodi a pou lavil Senmak. E sa fè lontan Senmak pa viv moman konsa. Nou k ap gade sitwayen yo, moun yo ki nan zòn nan yo nan gwo difikilte. Nou pa konnen kiyès ki pral vin pote yo sekou. Men vrèman se yon sitiyasyon vrèman, vrèman difisil ki mande pou Leta ta pran dè mezi pou yo kontwole lè moun yo ap fè konstriksyon. Se paske ti rivyè a pa gen pasaj ki fè vil Senmak sibi kalite inondasyon sa a jodi a. Jan n di a, se yon sitiyasyon nou menm n ap swiv pou ou. Nou la, n ap gade kijan sa ap pase e kòman sa ap fini, nou pa konnen. Men pou le moman, pou le moman nou pran dlo, nou anba dlo, vil Senmak gen pwoblèm, vil Senmak nan tèt chaje e nou pako konnen kòman sitiyasyon sa a l ap fini jan n ap gade l la la. Alò se depi Fleranso, vil Senmak, Michelet Germain ki t ap pran imaj pou nou, k ap eseye pataje ansanm avèk nou sa k ap pase pou kounye a, sa n ap viv nan zòn nan. Vrèman, nou ka gade machin k ap eseye pase, se vrèman, se pa fasil, se pa fasil sitiyasyon an, sitiyasyon an vrèman, vrèman, vrèman difisil. Alò, n ap fè yon kanpe la, epi si gen lòt bagay, n ap pote pou ou aprè, men annatandan, se sa nou gen kòm imaj. Malerezman, nou pa gen mwayen pou nou deplase, nou pa gen mwayen pou nou deplase pou nou ta fè w siyone tout sa k ap pase nan vil la. Men pou le moman, sitiyasyon li konplike pou vil Senmak, bagay yo rèd, bagay yo rèd, Senmak anba dlo. Mèsi studio, se depi Senmak, wout de Fleranso, Michelet Germain ki t ap enfòme nou. Babay.